Nou pa Ayisyen ankò. Nou pa t janm te Ayisyen, nou p ap Ayisyen, nou p ap janm Ayisyen. Nou se Jwif ki soti nan 12 tribi Izrayèl la, ki soti nan tribi de Levi. Li. Vèsè 32, La nan mitan peyi kote yo te depòte yo a, y a fè lwanj pou mwen. Nou sipoze fè lwanj pandan nou Ayiti, nou sipoze kenbe kòmandman yo. Fè lwanj pou Bondye. Kenbe saba a. Medam, retire pantalon, mete jip sou nou. Oke? Mesye, pran responsablite nou. Marye avèk medam yo. Pran swen pitit nou. Li. La nan mitan peyi kote yo te depòte yo a, y a fè lwanj pou mwen, y a chonje mwen. Y a sispann fè tèt di avè m, y a vire do bay tout sa yo t ap fè ki mal yo. Li. Y a chonje sa ki te rive zansèt yo ki te fè peche kont Granmèt la. Li. Mwen menm, m a fè yo tounen ankò nan peyi mwen te pwomèt Abraram, Izarak ak Jakòb, zansèt yo. Ki se Jerizalèm. Y a pran peyi a pou yo ankò. Sa n ap fè? Y a pran peyi a pou yo ankò. Nou p ap mande l. Nou p ap mande l. N ap pran l.